Ou pa pou tatine yo. Paske se matant ou li ye. Matant mwen, men a moun mwen konn fè krèy. Moun ki konn tout kalite an gwo e an laj la, se ou li ye baby boo. De ce fait, se ou m pran pou marenn maryaj. Ou serye? Yes. Sa fè m plezi pitit. Sa fè. Sa k pase w, Diana? Ou pa wè yon gason li ye, kòman l ka fè marenn maryaj ou? Kòman sa? Kòman l ap fè marenn maryaj ou? Se yon gason li ye. Parenn l ap ka ye. Misty, pa fache non, ok? Diana, konbyen fwa mwen di w ke wè la, la se sou do, se sou do m ou ye la. Wè manman w avèk ti kay tòl li an, sa vle di m pa konn al anpeche l. Li vin kite w fè de twa jou la, lè m ap jere biznis ou pa ka fèmen bèk ou, sa fè gen manje anndan al manje tande. Pa foure bouch ou nan biznis mwen, kòman se li pa ka marye ak W ap fè chwa pou mwen kounya, se ou k ap marye m, pa vre? Non, m pa di w li p ap ka marenn ou pa m pa konnen. L ap ka parenn paske li s on gason. Diana, pou m pa fache sou ou paske ou konnen kòmsi m ansent, fout ou anndan. Gade fontenn ti fi a pa di ti bout ki ti bout ki fèt nan mwa.